Viza pou ale o Meksik se yon bagay ki ekstrèmman fasil, ekstrèmman, ekstrèmman fasil. E se de sa ke nou menm nou vin pale w, paske gen anpil moun ki te poze nou kesyon. Nou te deside pou nou vin reponn, nou t al pran, te chèche enfòmasyon pou nou te ka vin reponn a kesyon moun yo t ap poze yo, paske nou konnen e toujou gen anpil moun ki enterese pou yo ale Meksik, men se pa tout moun ki ta renmen pase nan raje, ki ta renmen fè jan anpil lòt moun ap fè. Ebyen, se pou sa nou te deside pote enfòmasyon sa pou ou. Nou t al chèche enfòmasyon kote l te ye a pou nou pote l pou ou, paske nou konnen l ap enpòtan pou ou anpil. Ebyen, e de sa ke nou pral pale. Nou di yon gwo bonjou e bonswa a tout fan Fòmasyon e Enfòmasyon News yo. Nou antre lakay ou byen bèl e byen aktif pou nou pote yon enfòmasyon pou ou. E ou menm ki kèlkeswa kote ou ye, nou salye ou e nou mande ou pran ti chèz ou e pou chita pou kapab swiv enfòmasyon ke nou menm nou t al chèche pou nou pote pou ou a. Nou konnen k ap fè kè ou kontan anpil, anpil. E sa k fè n ap pwofite pou nou salye ou e remèsye ou e pou tout e like avèk kòmantè ke ou fè yo nan videyo pase yo. E malgre absans nou tou, fòk nou di ou toujou, ou menm ou toujou prezan pou sipòte nou. E mèsi pou like, mèsi pou abòne yo, mèsi e pou kòmantè yo tou. E mèsi pou chak moun ki pataje videyo sa. E se sa k fè n ap mande ou menm ki rive nouvo sou chanèl sa a, ou gen yon grenn bagay pou fè. Avan menm ou kontinye gade videyo a, mete videyo a sou poz epi ale e premyèman n ap mande w pou subscribe. Ou pral abòne a chanèl la. Depi ou rive sou chanèl la, w ap wè ki kote pou abòne. Kote ki make abòne a oubyen subscribe oubyen subscribe. Epi w ap klike sou li. W ap klike sou subscribe pou kapab abòne avèk chanèl la pou pa pèdi okenn enfòmasyon nan sa ke nou n ap pataje yo. Epi e like epi e share videyo sa. Voye videyo sa bay omwen 10 moun. Pataje l avèk tout moun ki sou kontak ou. Men prensipalman, pa neglije e pataje li. Menm si ou ka pataje l avèk 10 moun sèlman, ou mèt fè sa. Paske l ap ekstrèmman enpòtan. Se sèl fason ou kab sipòte chanèl la. Ebyen, tout enfòmasyon, kesyon oubyen sijesyon ou ta genyen, pa bliye fè l nan kòmantè yo. Si ou ta sispèk, e ou al sou klòch notifikasyon, si ou wè l pa sou tout, e mete l sou tout, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout, yon fason pou pa pèdi okenn nan enfòmasyon ke n ap bay yo. Ebyen, nou prale rapidman nan manman enfòmasyon pou nou kapab pale avèk ou de viza Meksik la. Ebyen, kòm nou konnen gen anpil moun nan moman aktyèl la la, k ap kesyone, k ap mande kòman m ka antre o Meksik. Premyèman, nou konnen Meksik vrèman chaje avèk Ayisyen la, gen anpil, anpil Ayisyen, men sa pa anpeche pou ke yo kontinye, yo still ouvri pòt yo pou ke Ayisyen, pou ke etranje antre, paske pa gen yon peyi ki ka fonksyone san nwa. Ebyen, se sa k fè nou menm te deside al dèyè enfòmasyon sa yo pou nou te pote yo ba ou, yon fason ou menm pou te ka byen oryante ou, pou ka konnen kisa ke ou gen pou fè e pou ka antre o Meksik. Nou toujou konseye moun yo, si ou prale nan yon peyi, ou kab toujou ale avèk yon viza de touris. Lè ou antre avèk yon viza de touris, toutfwa yo pa nye w viza sa a, li toujou bon pou ke lè ou pral, lè w al remande l ankò, yo p ap gen pwoblèm pou yo ta ba w viza pou plizyè ane. Anpil, anpil ane, yo ka ba ou yon viza, e viza ki pral pèmèt ou gen, ou resevwa yon viza de rezidans, paske yo wè ou pa yon pwoblèm pou sosyete a. Ebyen, medam e mesye, eskize m, si w ap rant, si w prale o Meksik, si ou se yon moun ki gen nasyonalite dominikèn, li pli bokou fasil pou ou. Li bokou pli fasil pou ou, paske pa gen anyen, Dominiken yo kapab ale o Meksik san ke yo pa peye okenn santim. Donk, nan sans sa a, si ou se yon moun ki se yon rezidan dominiken, ou gen paspò dominiken ou, oubyen ou se yon sitwayen dominiken, ki vle di ou gen nasyonalite dominikèn nan, ebyen, e se si ke w ap ka vwayaje ale o Meksik san okenn pwoblèm, san ou pa peye yon goud. Men si toutfwa ou se yon etranje, w ap pase pa Sendomeng, l ap enpòtan pou ke ou chèche konnen e genyen viza dominiken an. Sa se yon bagay ki ekstrèmman enpòtan. Viza dominiken an, se li menm ou menm e si ke w ap gen bezwen pou kapab antre o Meksik. Ebyen, pou ke ou jwenn enfòmasyon Meksik yo, pou ke ou kapab jwenn viza Meksik la, li trè, trè, trè enpòtan pou konnen kèk enfòmasyon. W ap prale premyèman sou, eskize, ou prale sou website konsila Meksik la, ebyen, w ap tape http :// ambamex, oubyen embamex, epi .sre.gob.mx. Trinidad Tobago. Sa vle di, w ap ekri, sa li menm, se pou moun ki prale Tobago, men depi ou fin mete .gob a, ebyen, depi ou fin mete anba mex la, .sre.gob, ou p ap menm bezwen pou mete .gob, w ap wè l parèt, epi w ap klike sou .gob, epi rapidman, w ap gen posibilite pou ale sou paj la. Lè ke ou rive sou paj la, epi w ap ka jwenn egzakteman yon fòmilè yo. W ap jwenn fòmilè yo, w ap ka ranpli fòmilè pou viza. Dezyèm bagay w ap gen bezwen, w ap gen bezwen yon paspò ki ajou pou minimòm 6 mwa. Sa vle di ka plis ke 6 mwa, men li pa dwe mwens ke 6 mwa. Ok, ou bezwen genyen yon prèv de rezidan pèmanan oubyen tanporè, e viza oubyen pèmi de travay de peyi w ap viv la. Sa vle di, si toutfwa ou se, jan m te di w deja, si toutfwa ou se yon etranje ki, si w dominiken, jan nou te di w la, li ekstrèmman fasil pou ale Meksik, men w p ap peye, ki p ap koute w okenn santim. Men si ou se yon etranje k ap pase pa Sendomeng pou antre Etazini, pou antre o Meksik, li ekstrèmman enpòtan pou w genyen yon viza dominiken sou paspò ou. Epi yon lòt bagay ke w ap gen bezwen, e w ap kapab bezwen yon lèt. W ap bezwen yon lèt ki di ou, w ap voye yon lèt, w ap pote yon lèt bay anbasad la, w ap dirije yon lèt vè lanbasad, oubyen vè le consulat au Mexique, ki di ke ou se yon moun k ap travay oubyen ki gen travay. Oubyen ki, bon, pou plis presize, ki di ki pale de aktivite ekonomik ou, swa se yon moun k ap travay oubyen swa se yon moun ki gen yon biznis. Ou pa oblije gen yon djòb, men sitou fò ou gen yon mwayen ekonomik ki kapab sètifye mwayen e fonksyònman ou, ebyen sa li ekstrèmman enpòtan. W ap bay yon lèt de prezantasyon de yon enstitisyon bankè e w ap dirije lèt sa a vè lanbasad, e kopi eta de kont la. Sa vle di, w ap, siman si w gen yon kont an Ayiti, w ap bezwen fè, w ap al dèyè yon sètifikasyon nan bank lan, e ki di kòman mouvman bankè yo ye, èske ou konn depoze, èske ou konn retire, Si toutfwa tou se Sendomeng li ye, w ap fè sa. Ok? Ebyen, si toutfwa tou ou pa gen ni an Ayiti ni Sendomeng, ou ka chèche yon lòt mwayen, ou ka fè yon lòt dokiman pou ranplase dokiman sa. Yon lòt bagay ke w ap gen bezwen ankò ki ekstrèmman enpòtan, e se kisa li ye? W ap bezwen yon biyè davyon. Sa vle di, si w pral vwayaje, se si ke w ap bezwen yon biyè davyon ki gen pou ale retou. Men biyè davyon sa a, li ka fizik, e konsa tou, li ka yon bòlèt elektwonik ke sa k pase, sa ki pi enpòtan ladan li, se kèk nimewo ke yo bezwen ladan li, se pa papye a. Ok. E setyèm bagay ke w ap gen bezwen, w ap bezwen yon fotografi. W ap bezwen foto w a koulè. Se foto 2 pa 2. Foto 2 pa 2, ebyen, eskize m. Donk, fon blan, san linèt, san okenn, san ke li pa gen, ou pa gen okenn bijou nan vizaj ou. Setyèm bagay ke w ap gen bezwen, w ap bezwen yon fototastik, yon fototastik de dokiman sa yo ke nou pral site pou la. Prensipal, paspò ou. W ap bezwen dokiman idantite, idantifikasyon nasyonal ou, sètadi kat elektoral ou. E viza ke ou genyen, si w te gen viza Meksik deja, w ap bezwen fotokopi viza a. E si w pa t gen viza de Meksik la, w ap gen, si se viza lòt peyi ke w te genyen, ebyen w ap bezwen fotokopi viza sa a. E toutafè, si toutfwa, jan nou te di w la, si ou se yon rezidan dominiken, w ap bezwen tout, w ap bezwen pyès ki idantifye w kòm yon sitwayen dominiken oubyen kèlkeswa, nenpòt lòt peyi a tou, ke ou sitwayen, menm jan pou Ayiti tou, w ap bezwen pyès ki idantifye w kòm sitwayen peyi a. E kisa ankò w ap gen bezwen? E w ap genyen bezwen, si ou se yon moun ki marye, w ap gen bezwen ak maryaj la, w ap bezwen fotokopi ak maryaj la, si w se yon moun tou, men ki pa twò e ki pa ekstrèmman nesesè. E si dokiman sa yo nou pale de yo la, yo nan lòt lang, pa egzanp, kèk pyès nou mande w la, tankou paspò, tankou ak maryaj la, toutfwa li ta nan lòt lang ou ki pa espanyòl la, w ap tradui l an espanyòl. Ebyen, y ap bezwen yon tradiksyon obligatwaman pou ke, men tradiksyon sa dwe fèt pa yon notè, yon entèprèt jidisyè. Ebyen, apre sa, w ap kapab fè, depi w fin depoze tout dokiman sa yo, ebyen, w ap poze ou, w ap tann pou ke yo rele w pandan yon peryòd ki p ap twò long. Yo pa presize, anbasad la pa presize konbyen tan sa ap pran, men ki p ap twò long. Ebyen, pou moun ki gen, pou peyi ki pa Repiblik Dominikèn yo, kisa, konbyen kòb y ap gen bezwen? Se sa anpil moun ap bezwen konnen. Pou ke yo jwenn viza sa. E pri w ap gen, w ap peye pou sa, se 36 dola. 36 dola ameriken. Kòb sa li dwe peye e an dola. Apre sa, e pou kontakte, e pou kapab kontakte konsila, pou moun, si yon toutfwa ou ta Trinidad, ou ta Tobago, mwen kèk lòt peyi ankò, ke nou pral presize pou ou la, nan ka diferan ke ou ta Trinidad, ou ta Tobago, peyi sa yo, yo gen kèk relasyon diplomatik avèk e peyi Meksik, si toutfwa tou ou ta Barbado, oubyen ou ta Suriname, ou kapab konsilte, ou kapab rele nan nimewo sa. Men si ke ou an Repiblik Dominikèn, e se kapab diferan. Ebyen, nou pa vle fè videyo a twò long. Kèt, videyo a deja twò long la, li deja 15 minit 23 segond. Ebyen, n ap kanpe la. E nenpòt lòt kesyon ki sa ke ou ta renmen tande ou pa tande li, w ap poze li anba videyo a. Ebyen, nou menm nou pral reponn ou rapid. Pa poze m kesyon sou WhatsApp silvouplè. Poze m kesyon an anba videyo a. Pataje videyo a, epi nou menm n ap reponn kesyon yo pou ou. Mèsi. Pase trè bòn joune. N ap rankontre pou yon lòt videyo. Bye bye.